Hi guys, sa k ap fèt? Kòman nou ye? Men sa n t ap tann nan. Erè fatal, e fè m konfyans is the back. Sonje pou n pataje pwojè a epi abòne avèk chanèl la paske gen anpil lòt bagay k ap vini. Like, ok? E m renmen nou anpil. Tann, n ap vini. Sa k gen la menm madanm? Papye a gen enterese w? Oh, depi m wè papye transfè m ye di. Oh non wi manman. Wap bay la. On ti transfè m sot fè la pitit m sot voye bay malere a. Lòt bò a la. Bagay yo gentan ap mache? Oh, pou m ka fè paspò a pitit. M pa di w e pa bagay k ap pran tan. Pa di m. Bon m ranje cheve a pitit. Oh, enben bagay yo pa ka pran tan cheri. M bezwen mari m antre vin jwenn mwen. Oh, oh, afè m m ap regle la cheri. Kounye a la m fè foto papye a la, ou konnen m pa ka antre nan kay la a papye a la. Tou fè foto a epi m jete papye a yon fwa. Kounye a konbyen kòb ou sot voye ale la? 500 dola ameriken m sot voye ale la. Bon, mache, ou voye. Oh wi, bon m bezwen afè m regle rapid, m pa ka. Ale di nan pòch ti mawozo a rale lajan sa. Salut. Oh, konsa w gade m? Non pa m se Piga. Kòman nou fè soumoun konsa nèg Chili? Oh, demwazèl. Kòman demwazèl kisa? Bon, kot sa m di w la pou w gentan ap vekse m konsa? Ou kontrarye m wi pou rès jounen m la. Oh. Kòman nou fè soumoun konsa? Hein? On bèl timoun tankou w. Non, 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 ou pa gen pou wè nan bèl mwen, ou twò soumoun mesye. Ban m di w yon ti pawòl. Lè nou pa konn moun nou toujou ap chache kanpe fanm nan lari. Ou rekonèt mwen? Ou te chita sou mwen m pran lekòl avè w? Bon. Kon disip ou m ye? Oh oh! Ou wè jan w wè m nan la lekòl m sòti. M pa janm wè w sou ban lekòl pou nou kote avè m. Hein? Bon, kote sa m di w la pou w oblije rive jis la? Non men w pa gen dwa pou w ap kanpe m nan lari. M pa wè. Men, ou s on Ayisyèn, mwen menm mwen s on Ayisyen, m ka kanpe w. Poukisa tout pale anpil sa a? Kisa m di w la menm?